Alo, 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 alo. Bonjou, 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 bonjou. Timoun Dadou yo, Dadou ap salye nou nan lè sa, ou menm tou k pral gade videyo a, Dadou salye ou. Sa depan lè ou pral gade videyo a, e bonswa ankò ansanm avèk ou menm ki pral gade videyo sa. E m konnen w ap pataje l tou lè w fin gade l, pataje l, pataje l, pa kenbe l nan men w sèlman. Mwen konte sou ou. E m konnen w ap fè sa tou paske w renmen Dadou, ou renmen tande Dadou lè l ap pale. Ok, ou menm ki poko abòne ak chanèl la, n ap mande w fè sa pou nou silvouplè. Abòne, abòne ak chanèl la. Lè w fin abòne, toujou sonje peze men w sou klòch la pou chak videyo nou lage, pou ka se premye moun ki jwenn videyo sa. Dakò? Ok. E ou menm ki apèn abòne ak chanèl la tou, nou di w yon gran mèsi ansanm avèk ou menm, nou salye tout moun ki deja abòne ak chanèl la. Ok, jodi a nou vin pale ansanm avèk jèn fi nou yo, demwazèl nou yo ki renmen, sa ki pral renmen tou. Renmen se yon bèl bagay. Lè w di w renmen, m ap pale de medam ki respekte tèt yo. Paske de nos jours, ou pa ka pale de tout medam an jeneral. Paske gen yon pati ki respekte tèt yo, gen yon pati k ap vann kò yo, k ap fè yon seri de bagay ke ou pa ta menm atann, ou pa ta menm panse menm ke y ap fè. Men n ap pale avèk medam ki respekte tèt yo. Lè yo renmen avèk yon gason, yo konnen yo renmen avèk yon sèl tip, tip sa ki se mennaj yo. Se avè l yo te di wi, se avè l y ap mouri. Ka gon bagay pase, se vre yo separe. Men, tip sa, yo pa ba li yon bò pou jwenn yon bagay sal pou akize yo. Moun ki respekte tèt yo, jenn fanm ki respekte tèt yo, videyo sa se pou ou li ye. Ok. Gen anpil fi ki konn renmen. Lè yo di yo renmen, yo renmen. Lè yo renmen avèk yon jèn gason, si jèn gason sa ta gen yon pwoblèm, yo prèske pran pwoblèm moun nan mete sou do yo. Yo pa vle moun sa soufri. Yo pa ka pase yon dezèdtan pou yo pa tande moun sa nan telefòn. Pou yo pa voye yon mesaj pou moun sa. Moun sa se kè yo, moun sa se pa yo menm. Se moun sa yo chwazi pou viv, pou vin mari yo aprè demen si Dye ve. Wi, se moun sa yo damou. Moun sa se avè l y ap panse. Se moun sa y ap reve. Maten, midi e swa, se moun sa, se rèv moun sa y ap fè. Sèlman paske yo renmen moun sa. Pou m ale pi lwen, sa depan si paran fi a ti kò l pi bon ke gason an. Fi a konn ap ofri gason an de bagay paske l renmen l. Se pa paske l sasa, non, e pa paske l egare, paske l renmen moun nan. Wi, li pa vle moun sa l renmen an soufri. Li prèt pou l soufri a moun sa. Moun sa gen yon fyèv, li malad tou, li gen yon fyèv. Li gen yon rim, li menm li gen rim nan tou. E poutan, gen anpil jèn gason ki malonèt. Kote ke yo renmen ansanm avèk jèn fi sa, depi 4, 5, 10 an, yo renmen avèk jèn fi sa. Sa p ap etone yo, yo debouche sou yon lòt jèn fi, y al renmen ansanm avè lòt jèn fi sa. E lepli souvan, moun yo pran an dènye a, toujou fasil pou ap ouvri janm yo bay jèn gason sa, pou yo ka kaptire jèn gason sa, pou yo ka kenbe gason sa nan men yo, pou yo ka ekate l de fi l te genyen nan men l pandan 10 an, nan vi l deja l te renmen an. Nou toujou, bon fi yo toujou gen tandans pou yo soufri, pou yo di non. M renmen avèk entèl, m gen 5 an, m gen 10 an depi m renmen ansanm avèk entèl. Entèl ki pran vijinite m, pa gen rezon pou m kite l pou fi sa ki fèk vini an. Wi, se entèl k ap mari m. Se vre, sa konn rive, nèg sa konn mari w. Aprè maryaj, li konn parèt difisil pou ou. Paske fi sa l te pran an, ki t ap ouvri janm li maten, midi e swa ba li a, gentan pote yon pitit pou li, fè yon pitit pou li. Ak pitit sa, moun sa tounen yon pèsekisyon nan vi w. Li anpeche maryaj ou a pwogrese. L ap fè maji, gen moun ki rive fè maji, sitou jèn fi de nos jours, yo kwè nan bòkò anpil. Se granmoun ki te pral mouri lontan m konnen ki te konn nan koze maji, ap fè bagay yo fè piwèt gason yo. Men kounye a, jèn fi kounye a renmen maji anpil. E poutan lontan, yo di bòkò yo konn ba yo pwen lougawou, men kounye a m pa konn kisa bòkò ap regle ansanm avè yo, ki fè yo pa vle ba yo pwen lougawou pou yo vole, pou yo manyen kite mache kay bòkò. Sa yo konn fè. Si yo gentan gen timoun anvan, yo di non pitit pap vin fèt sou pitit pa yo a, se pitit pa yo a sèlman k pou la. Yo tonbe fè maji. Chak pitit ou ansent, yo tonbe. Ou pa ka pare timoun. Si w ta gen chans ou pare yon timoun, yo fè maji pou al mouri a timoun sa nan pasaj ou. Le jou menm w ap akouche timoun sa. Pafwa gen yo tou. Si w gen chans ou gen timoun sa, ou reyisi timoun sa, nan vi sa, nan maryaj la, y ap pèsekite w anpil. Y ap fè maji, yo mare tèt nèg sa. Pou nèg sa pa wè de ou menm, pou l pa ba w atansyon ansanm avèk pitit sa. E jèn fanm sa k te vini an dezyèm, ki vin brize relasyon nan, se li menm ki gen priyorite. Gon kesyon m tande swa pitit 20, maryaj 21, something like that, m pa sonje jan yo konn di bagay yo a. M kwè se yon bagay konsa l ye. E se yon pakèt malonèt ki deyò a. Yo pa respekte. Jèn fanm kounye a pa reflechi. Ou menm ki se yon bon fi, ou pral soufri pou yo. Atansyon medam. Pito ou pa janm marye avèk yon moun ou renmen tout bon. Ou pa janm arive fè vi avè l. Olye pou al fè yon vi, se yon vi mizerab kote ke ou pa ka anpè, kè ou pa ka kontan, oubyen ou pa gen pitit nan relasyon an. E fi sa k gen pitit la ap rele nan telefòn mari w maten, midi e swa. Ap pale de pitit. Pitit pa menm gen anyen menm pou l ap fè yo wè, pou l ap rele nèg la. O wi, men pitit bezwen pale avè w, men pitit gen tèt fè mal, men pitit gen grip, men pitit sesi, men pitit sela pou y ap ba w cho. Lè konsa ou pa anpè. Si chans pou ou gen yon pitit, ou konn devni yon manman, yon papa pou pitit sa, se ou k ap travay pou okipe l. Medam, mwen pa vle bagay sa yo rive nou, fèt atansyon. Si moun nan te renmen w tout bon jan w te renmen l, ou respekte l la, li t ap ret ansanm avèk ou. Si l pa ret ansanm avèk ou, l al pran yon lòt fi pandan w renmen ansanm avè l, ou gen 5, 10 an renmen avè l la, l al pran yon lòt fi, l fè pitit sou ou, se pou fè moun sa ramase pakèt li pou l mete l deyò. Aprè tout dyalòg ke ou fè ansanm avè l, li pa vle kite relasyon, ou menm se pou lave men w. M ka konprann li vrèman di lè w renmen yon moun tout bon vre. Kè w se moun sa l vle pou separe, separe yo toujou pa fasil, toujou gen kriye, toujou gen tèt fè mal, toujou gen malad, gen malèz ladan yo. Men, w ap geri kanmenm. Olye pou w al gen yon maladi, yon maladif nan ou menm k ap domine w pou jiskaske ou mouri. Kote ke ou vin tounen yon manman, yon papa nan yon relasyon pou yon timoun, koz mari a pa ka bay atansyon, paske lòt fanm ki fè pitit avan an, kidnape lespri l avèk pil maji. Li pa wè de ou menm, se lòt fi a k ap domine. Ou vin tankou se yon fi ki te al pran mari lòt dam sa ki deyò a pito. Ou vin pase kòm yon koupab. Ou vin pase kòm yon moun lavi pa gen sans pou ou, t ap vole agoch adwat, se sa w jwenn. Se pou reziye w pou kenbe l. Non. Repanse, medam. Si w gen yon moun nan vi w konsa, ou poko marye avè l, se lave men w tankou Pilat te lave men l nan dosye Jezi a, mete nèg sa atè. W ap jwenn moun pa w la, Bondye ap voye yon bon gason pou ou, ki renmen w, ki respekte w, ki pa pral ba w matlo, ki pa pral ba w moun pou vin pèsekite vi w, ki pou vin fè vi w mizerab avèk yon pitit li vin antre nan maryaj avè w. Pa pran bagay sa yo. Si n te konn pran yo, nou gen anpil bon fanm ki mouri tou. Aprè maryaj, anpil lamò konn fèt. Gen konn di se bag la sèlman w ap benefisye. M pa kwè yon moun ka chwazi marye poutèt yon grenn bag sèlman. Yo vann bag, m ka al achte yon bag met nan men m. Kot nèg la? Nèg la okipe pa yon lòt fi. Li pa fè sans. Si nèg sa te respekte m, èske l t ap gen dwa pou l al pran yon lòt fi pou l vin mete sou mwen? Non, pe paske l pa gen respè pou ou. Se paske l pa respekte w. Se paske l pa t janm renmen w vle. Vre, eskize m, se yon blofè li ye. Dekole nèg sa sou ou. Pa kesyon di wi, moun sa k pran vijinite m. Wi, li pran vijinite w, m ka konprann sa. Men Bondye ap voye moun pa w la pou ou. Olye pou al pase yon tray mizè pou w ap trennen dèyè w. Pa bliye, strès ap anvayi w, w ap panse, ou pa ka dòmi, w ap travay pou w okipe pitit ou. Tout tan w ap an kòlè, timoun nan fè yon bagay, w ap pral antre nan papa l pou di ras papa w, sesi blablabla, w ap pede joure. Ou vin sot travay, ou fatige paske se ou menm sèlman k ap okipe pitit ou pou kò w. Ou fatige, lè w vini ou antre lakay ou fè manje, ou fin manje apre sa ou vloup. Ou al benyen epi ou moute kabann ou al kouche. Kounye a gwosè ap vin bare w. Ou vin pa gen tan pou pran swen tèt ou paske twòp strès, twòp panse nan tèt ou, w ap panse, w ap di gade kòman lavi m vin devni, gade kijan mwen menm nan jèn mwen kòman m te ye epi kounye a gade kòman m vin sesi. Kounye a gwosè vin bare w, men gwosè pim vant ou sa ou vin tounen yon gwo maloulou anndan kay la. Lòt gason pa wè nan ou menm. Menm bote w ale paske ou pa fokis pou rete bèl. Ou kite yon gwosè ap mare w. Koz ou pa gen tan, w ap fokis pou peye bil pou okipe pitit ou. Mari a lage yon pitit nan men w. Jan de bagay sa yo mwen pa vle pou yo rive nou, pou nou pran ladan yo. Olye nèg, pito nèg sa ale, olye l rete nan vi nou kòm yon pèsekisyon. Di lòt fanm ki pran nan, pran l, pase se nèg pa l li ye. Bondye ap voye yon bon gason pou ou ki renmen w, ki ancheri w, ke w pa ta menm panse menm, ki vin ba w bon love, ki la pou ou, nan maladi, nan bon tan, nan tout bagay nèt. E sa fè m ap ankouraje nou. Ou menm, ki renmen avèk yon jèn gason, ou wè k pa gen respè pou ou, ki gen lòt fanm sou kote, ou pale ansanm avè l malgre tout dyalòg ou fè avè l li pa vle kraze kite sa, se vòltije nèg sa deyò, se mare kè w, se met on wòch sou kè w pou w kouri dèyè lanmou sa. Pito w fè de twa mwa kriye pou on moun ou te renmen, olye pou w ap fè tout vi w kriye, olye pou w ap fè tout vi w pou w ap fè kòlè, pou w ap malad, pou w ap fè tansyon, pou w ap gen tout kalite maladi vin nan kò w. E lè konsa, w ap pral nan doktè. Y ap pede ba w pil medikaman pou bwè. Sa w tande sa, medikaman sa li bon pou sa epi l deranje yon lòt bagay nan ou menm. Atansyon medam, reveye nou. Reveye nou, pa soufri pou jan de bagay sa yo. Moun nan pa t vle w, si l te vle w li t ap rete. Toutfwa li vire do l ale, se babay. Ou pa gen pou kriye, ou pa gen pou vin pran strès, pou vin pou ap panse, pou ap di wi se mwen men avè m li te renmen. M ap rete la, lòt fanm sa se pou se li fè pitit, se pou l ap rete kòm yon manman pitit. Ou chire, ou panse mal. Medam kounye a yo pa jwe. Yo mache kay bòkò tout jounen pou yo fè maji, pou yo rann maryaj ou mizerab. Èske w vle yon vi konsa? Èske w vle ap kriye anndan yon maryaj? Èske w vle jwe wòl manman, wòl papa pou yon pitit? Non. Èske w vle mouri san pitit? Non. Atansyon, pran nòt medam. Si w nan yon relasyon konsa, repanse. Si nèg la pa vle kraze dezyèm relasyon l fè sou ou a, repanse. Se kraze kite sa, lave men w. Wout moun sa pase, pa pase ladan l ankò. Bondye ap ede w pou jwenn yon lòt moun paske ou pa yon vagabòn, ou se yon bòn fi, ou se yon bon fi ou ye, w ap jwenn yon lòt moun. Bondye ap voye yon lòt moun ki respekte, ki konprann ou, ki wè w pa yon moun ki woy woy k ap mache, vole. Atansyon, se te mesaj sa a Dadou te pote pou ou. Mwen kwè w ap renmen mesaj sa a lè l rive sou ou. Silvouplè, pataje l, pataje l, pataje l. Nou pa vle fè l pi long ankò. Se te yon plezi pou Dadou te antre lakay ou nan lè sa. Baw!